Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Brèf, jodi a mwen vini avèk yon nouvo tutoriel pou ou, yon tutoriel kap ede nou anpil. Se yon gwo sekrè nan WhatsApp anpil moun dwe konnen. Kòm nou deja sijè videyo a deja enterese nou deja, nap di ou abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon an pou pa rate youn nan videyo kap vini yo. E nou pap rete, nap just tou antre nan sijè prensipal videyo a. Ok, wap klike sou aplikasyon WhatsApp ou an. Lè WhatsApp la fin moute konsa, wap klike sou yon konvèsasyon ke ou ta renmen kache. Apresa wap klike sou Hide Chat. La lè fin klike sou Hide Chat, wap kreye yon kòd. Kòd pam nan se 3000. Lè fin kreye 3000 la, apresa ke wap klike anlè kote ou wè WhatsApp la make a, meni anlè la. Kote ou wè make WhatsApp la, wap klike la. Epi lè w fin klike la, apresa ou antre kòd ke ou te kreye a. La wap gade wè konvèsasyon nan gentan kache. Si toutfwa ke ou ta renmen retire konvèsasyon sa, epi la wap klike nan logo zye a, kote ou wè la meni, lè w fin klike ladann, apresa wap antre kòd ou te mete kòm kòd sekrè a. Apresa la, kòm nou menm nou pap retire l, nou just kite l konsa. Nou pral antre nan gwo bout tonton sekrè a kounya. La wap klike sou 3 ti pwen anlè adwat telefòn nan, epi wap klike nan FN mode. Lè w fin klike nan FN mode, wap klike sou Home screen. La wap klike sou Header. Lè w fin klike sou Header, wap moute epi ou prale klike sou Disable clicking on WhatsApp. Li dezaktive, nap just aktive l. Epi lè ke nou fin aktive l, epi nap tounen. Epi nap fè back. Nou pral tounen kòmsi kote nou te al kache nimewo a talè a. La, epi la, nou klike. Wè la, li pa bay anyen. Lè nou klike, li pa bay anyen. Sa vle di pa gen moun ki ka detekte anyen si toutfwa nou kache konvèsasyon nou. La, si w vle dezaktive l, wap just moute sou Home screen, ou prale menm kote ankò. Apresa ou klike sou Header. Epi la, ou pral klike sou Disable clicking on WhatsApp. La, li ou retounen dezaktive l. Nou pral retounen moute pou wè. La, nou just klike, wè l bò kote pou met modpas la. Nou just antre modpas nou epi nou al text ansanm avèk moun nan. Kòm mwen wè sijè sa te vrèman enteresan, se sak fè m te vin avèk videyo sa pou nou. Nap di ou menm ki te deja renmen sijè a, pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou pa rate youn nan videyo kap vini yo. Si w te renmen videyo sa, pa bliye pataje l avèk zanmi w, fanmi w, yon fason pou l ka rive jwenn tout moun. So, m ale, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo sou menm chanèl Kenny Prodz lan.